Bonjou, bonswa tout moun. Ti videyo jodi a, se istwa lè m te piti. M pa konnen si n ap rankontre mwen se yon bon moun oubyen si m te yon move timoun. Piti m te renmen lekòl, m te renmen etidye pou m pase, e kòm sa te toujou rive tou. E m te yon moun, kòmsi m pa t ka di m te twò dezòd non, men m te toujou reponn avèk kesyon, aksyon, jès lòt timoun ap fè avè m lekòl la. Kòman sa, mwen pa t yon moun ki takinan, men depi ou nwi m lekòl la, w ap jwenn ansanm avè m. Paske m te lekòl, m te nan spò, bagay sa yo, m bouke jwenn ak timoun. Byenke pafwa genyen konn fè m mechanste, genyen m konn jwenn m pa konn ba yo kou, yo met dlo nan zye yo, m p ap janm bliye tifi sa, l met dlo nan zye l al jwenn manman m, di manman mwen bat li. Epi m te toujou asepte etidye tout jan li ye. Kit mwen sot lekòl, mwen jwenn manje, m te toujou asepte etidye. Kit mwen sot lekòl, m pa jwenn manje, m asepte etidye paske m te konnen se pi bon oubyen pi gwo kado manman m te ka fè m, se mete m lekòl. Vrèman, li te mete m lekòl mwen menm. Mwen te pran responsabilite m. Byenke timoun gen dwa pafwa fawouche m paske m te yon moun nan piti m te konn malad nan tèt, epi m fè plis tan san cheve nan tèt mwen ke a cheve, paske m pa konnen si se yon kèk alèji l te ye oubyen jan yo te di l lan. Timoun konn ap fawouche m pou sa, men sa pa enpeche m, paske yo fawouche m, m ap reponn a fawouch la, paske manman m te toujou di m, m p ap asepte pou timoun ba w kou pou m tande pou w pa remèt timoun nan ankò, paske se pou sa m mete w lekòl epi m ap ba w manje tou pou w gen fòs pou w ka reponn avèk lè timoun yo ap fè sa. Paske sonje tou yo di nou, moun ki frekan pa konn vòlè. M pa konn kòmsi dwèt mwen pa t long lè m te piti. Dwèt mwen pa t long. E m pa t janm, depi piti m konsa jiskaprezan, m pa janm gen gwo kè, m pa janm fè gwo kè pou sa moun genyen. Kit timoun sa t al lekòl li, li gen afè pa l, manman l te ba l manje, te ba l bwat, te ba l kòb, mwen menm m pa gen, m ret nan mwen menm. E m p ap janm montre w yon fason kijan m ye, m p ap janm montre w kòmsi m gen pwoblèm, poutèt pou pa panse se genyen m pa genyen, paske sa pou m te genyen an, mwen genyen l deja, se kòb pou manman m te genyen pou l peye lekòl pou mwen epi pou m al lekòl la, se sa m te plis bezwen, mwen genyen l, sa vle di m pa t yon moun ki gwo kè, jiskaprezan m pa fè gwo kè pou sa moun posede. E sa se pou afè lekòl la. Pou afè lakay mwen timoun, mwen se yon moun ki manje anpil, anpil. Mwen gen yon gran sè m, gran sè m nan pa t konn manje anpil. Men mwen menm, m sonje grann mwen te konn ban m yon non ki rele Gwo Monben. Lè m ap manje, l di, woy, Gwo Monben ap frape. Timoun, mwen te manje, mwen te manje. M te tèlman konn sa manje ye, kon di m lè yo met manje devan m fò m manje anpil. Manman m pafwa te konn bat mwen pou sa, paske depi yo ban m bagay ki piti, mwen pa pran l timoun. Paske bagay lè l piti a m wè l p ap fè anyen pou mwen, byenke sè m nan pa manje anpil, m toujou panse sè m nan ap genyen pou l ban mwen. Men, mwen menm, plat y ap met devan m nan, fò li gwo. Epi anplis mwen te leve avèk yon bòpè, e lakay mwen m te konn renmen benyen paske avèk li menm m pa ka fè yon jou pou m pa benyen. Sa vle di si kounye a m ka pase yon jou m pa benyen pa fòt li, paske l te konn fè m benyen. Li te konn fè m benyen, non sèlman sa, epi l te konn fè m fè travay, kòmsi l te plis egzijan, kòmsi pou m fè travay ke manman m, paske li te twouve se yon bon bagay kòmsi e fi w ye, ou dwe fè travay. Lakay mwen timoun lontan, m p ap dòmi, manman m oubyen bòpè m nan p ap kite m dòmi san ke veso poko lave. Si manman m poko fin fè manje nan kizin nan, aprè sa pou m manje separe, pou m lave chodyè, veso, mwen menm m pa ka benyen pou m di m met rad sou mwen pou m al chita, paske m dwe fè tout sa yo e m dwe etidye leson m. Demen si Dye ve pou mwen ale lekòl pou m fè tout aktivite m, paske se pa t sèl lekòl mwen te gen, m te gen lòt aktivite ankò. E aprè sa, mwen se yon moun tou ki pa renmen zen kòmsi yoyo di. M pa yon moun ki renmen yoyo di. Byen ke w tande mwen, kòmsi mwen pa t takinan men m ap reponn avèk sa moun. Manman m pa t konn. kòmsi jan w wè timoun, kòmsi ap gen ti zanmi timoun, kòmsi ou pral lakay zanmi timoun parèy ou. Manman m pa t just pran feeling nan sa kòmsi pou li kite nou ale, kòmsi nou gen zanmi fi tou, pou n ap mache, bagay sa yo. Gen dwa se tout sa tou ki fè tripotay, kòmsi yo ka di w mwen te piti, lè m te piti, m te konn bat timoun, m te ka nan goumen ak timoun, paske depi m goumen yon timoun, m pa janm pa blese timoun nan. Yon moun ka di sa, men kòmsi ou tande timoun nan lòt fouk, kòmsi nan fouk zanmi, mwen menm, manman m pa t ban m chans sa. Mwen te toujou lakay mwen, oubyen si m gen aktivite m kòmsi nan lekòl mwen pou m ale, mwen ale, oubyen nan lòt aktivite m yo pou m kite m ale, mwen ale. E pou m te ale tou, mwen dwe fè tout travay mwen gen pou m fè, paske se mwen ki pou fè yo. Mwen te gen yon ti frè m tou, mwen gen yon ti frè m tou, kòmsi menm ke nou te prèske, nou pa gen twò diferans laj tou, nou pa gen twò gran diferans laj, ki se 3 zan dayè, konsa paran Ayiti prèske fè timoun chak 3 zan. E frè m nan, li te gwo jèn gason, manman m se mwen ki toujou, li toujou fè lave chosèt li, lave tenis li, lave rad li, bagay sa. Se pa paske li pap kòmsi li menm tou li pa gen ofis pa l pou l fè, paske manman m, nan nou 3 premye timoun ki te leve nan men manman m yo, gon edikasyon li te ban nou, pi gran toujou rete pi gran, kèlkeswa sitiyasyon an, pi piti ou dwe respekte pi gran. Gran frè, ti frè m nan, menm ke li te konn fè m kòmsi, se yon frè m renmen anpil tou wi, ki kòmsi lave tenis li, lave chosèt li, tout bagay, men li te toujou gen m respè. Se nan bagay sa 3 premye pitit manman m yo gen ladan yo. Kit grann sè m nan mwen genyen l respè, sa k fèt dèyè m nan, menm ke l parèt pi wo, l ta parèt pi gran pase m, li genyen m respè. Se. Manman m tou pap fasil bat mwen pou lòt timoun paske m pa yon moun ki takin nan men paske kòmsi paske m te toujou pa t gen cheve nan tèt mwen pafwa gen timoun ki konn ap fawouche m bòs mason bòs mason bagay sa yo sa vle di nan kontèks sa li te toujou konnen m toujou ap viktim anba timoun yo kòmsi nan sa y ap di m E menm ke w vin kote manman m pe pou mwen di manman m mwen bat pitit ou kòmsi bagay sa yo manman m pa fasil paske ke anpil m te konn pote plent pou yo anpil nan lekòl la e gen moun ki te konn wè vrèman vre lè yo ap agase m tout nan lari yo konn ap agase m epi e m son moun m pa t janm renmen timoun ki twò dou. Paske m chonje m te gen yon ti kamarad de klas mwen ki te dou, men sa fè anpil moun pwofite de pou paske li dou a pou yo fè nenpòt bagay. M pa t janm renmen moun ki dou. E m pa t renmen lè yon moun wè yon moun ki dou, ou pwofite paske li dou an pou konnen w ap w ap kòmsi ou bezwen fè l kèk bagay. Sa konn fè m mal anpil, pafwa m santi ke m ta pase moun nan pa dèyè pou m jije avèk moun k ap fè l sa paske m te twouve se yon enjistis li ye lè yon lòt timoun dou epi lòt ti dezòd pase sou kote ap montre ke y ap pwofite bat li oubyen fè l lòt bagay pou sa. Aprè mwen gen ti frè m lan ke yon frè mwen renmen anpil, pitit manman m, m pa t janm asepte moun bat li. Li se gason, kit se gason kòmsi w ap manke l dega oubyen w ap fè de seri bagay, mwen menm m ap pase pa dèyè oubyen m chonje m te fè sa yon lè yon ti gason ki rele Jesnè. E ti frè m nan pral nan dlo, li kenbe ti frè m lan pou li goumen avè l. Epi mwen menm yon jou m vini epi m kenbe ti frè m nan, m fè frè m nan bat li byen bat. M fè l bat li. Jiska m chonje anvan m kite Ayiti la, li vin fè gwo gason. Kounye a l di, Fabienne, jan w te konn bat mwen, jan w te konn bat mwen, kenbe m, fè Bebeto bat mwen. Kounye a men mwen la, li di l gwo jèn gason, li di men mwen. Kounye a m ta renmen w fè derespektan sa avè m kounye a. M di, se pa t derespektan li ye non, lè pou m te met prensip sou ou a pase. M te fin met prensip la sou ou, konnen pou w pa janm fè sa ankò. M pap dòmi akwa pou timoun, m se yon moun ki te manje anpil, e menm tan m se yon moun ki te sansib pou lekòl mwen. Anfen, se te tout istwa sa oubyen se te tout fason sa m te prèske ye lè m te piti. Manman m pa t kite m gen zanmi tou, kòmsi afè al nan kay zanmi, bagay sa yo, manman m pa t twò bagay li. M te toujou etidye leson m pou kont mwen. Bagay fè devwa m pou kont mwen tout bagay. Se te ti video sa m te pote pou nou pa bliye abòne like share subscribe. Nos vemos!